Tout bagay sou TikTok la gen dupe. E sèl mwen menm ki poko k dupe. E fò m veye kò m paske si Chinese men jwenn mwen, y ap dupe mwen, ok? Anyway, m te bezwen Apple Watch, but kòm mwen gen Apple Watch sou TikTok Shop, m itilize l. E m sipriz. Zanmi m toujou ap di m renmen mache. Se jodi a m reyalize se vre, m renmen mache vre. Paske kijan m fè boule 644 kalori an jodi a sèlman. Imajine w, m fè 10,000 steps, right? Resting heart mwen se 107. M pral montre nou kijan mwen kontwole blood pressure m, pran volume kè m, e stress level m. Mwen panse sa se yon bon bagay pou bay pitit ou, oubyen granmoun yo. Granmoun sa m di w lan, si l pèdi, jis an ka li pèdi, ou jis sèlman pèdi 50 dola oubyen 30 dola. Bon, mwen menm m twouve l bon, m renmen l, m apresye l, e ou menm?